Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depan de lè n ap gade videyo a, n ap resevwa ti salitasyon sa a. Ok, n ap resevwa li a bras ouverts, a cœur ouvert, avèk anpil lanmou, respè ke m gen pou nou. Nan videyo sa, mwen vin pale nou de lwaye an Ajantin. Lwaye an Ajantin. Pa bliye ke lwaye e nan Latino America yo, se prèske menm bagay la, kit Chili, kit Brezil, kit Ajantin, se prèske menm bagay la. Pou rezon sa, mwen deside vin pale nou de lwaye. Jan m di nou an, videyo sa yo se pa anpil moun k ap fè yo. E gen anpil lòt nasyon, lè yo rive nan lòt peyi, yo fè videyo sa yo pou oryante moun. Se vre Ajantin yon ti jan fèmen pou le moman la, fò w gen viza pou w vin Ajantin, se yon ti jan konplike. Men, yon moun ki ta gen viza pou vin Ajantin, enfòmasyon sa yo ap itil ou anpil. Se sa k fè, mwen envite w abòne sou paj la, pataje ak zanmi w, fanmi w, e kontak ke w konnen, e menm moun k ap viv nan peyi a, gen bagay yo poko konnen tou, pataje avè yo pou yo kapab konnen kòman sa ye afè lwaye an Ajantin. Fè yon ti poz videyo a, nou konn sa pou n fè. Epi sa k enpòtan, enpòtan, enpòtan pou mwen, se kite yon kòmantè pou di m kisa ou wè ki manke nan videyo yo, kisa ki pou amelyore nan videyo yo. Se kòmantè k ap pèmèt ke mwen amelyore, sitou nan sijè, nan lòt bagay, ou konprann, nan jan mwen pale, nan jès ke m ap fè, nan rad ke m mete, nou mèt di tout sa nou vle, mwen bezwen kòmantè sa yo pou m ka amelyore. Rete la, m pral esplike nou kòman sa ye afè lwaye an Ajantin. Gen anpil moun, anpil moun, anpil moun ki souvan di ke yo gen zanmi yo k ap viv nan peyi latino yo sitou, e yo ta vle, yo pale a zanmi an pou yo ta desann kay zanmi an, epi zanmi an, otomatikman ke yo pale de afè desann kay zanmi an, otomatikman konvèsasyon chanje, zanmi an pa prèske reponn yo, e malgre Ajantin nan moman la fèmen, donk mwen pral esplike nou poukisa, ki rezon ki fè dèfwa menm si moun nan se bon zanmi w li ye, sa ka rive la li nan lwaye, li pa ka resevwa moun, menm vizit li pa ka resevwa. An Ajantin, gen, m ka di 2 tip de lwaye. Poukisa m di 2 tip de lwaye? Se paske gen lwaye ki se de pansyon, yo gen kote yo rele yo pansyon, m sonje Repiblik Dominikèn yo rele yo pansyon, an Ajantin yo rele yo hostel, yo konn di hostel ou di hotel familiar. Hotel familiar. Kisa sa yo ye? Donk jan m di w la se menm lan wi ki gen plizyè non. Se de konplèks, lè m di konplèks la se de kay ki gen yon pil chanm. Se tankou yon otèl, li gen yon pil chanm. Donk, yo mete anndan estrikti sa yo, anndan konplèks sa yo, yo mete banyo deyò, pa egzanp. Yo met banyo anndan de abitasyon, de chanm. Epi gen kwizin, pa bliye, se de bagay yo fè, de konplèks yo fè, kote ke pou moun viv, mwa, 2 mwa, kantite tan w vle. Se sa k fè, dèfwa yo rele yo pansyon. E sa fè gen non pansyon an oubyen hostel an Ajantin yo di hotel familial. E ok. Jan de otèl sa yo, kòman ou fè pou lwe yo? Bon, ou ka jwenn sou entènèt la, ou ka chache sou entènèt la, e ou ka mete hotel familial, habitación disponible, epi w ap jwenn. Konsa tou, e ou ka tann ke w rive nan peyi a, lè w rive nan peyi a, ou chache yon moun ki konnen, moun k ap viv nan peyi a ki gen tan, paske pwoblèm nan se tan li ye nan peyi sa yo. Donk, avèk moun sa, moun nan al mache avè w, e jiskaske w jwenn yon espas sa yo ki gen abitasyon disponib kote y ap anfème w li. Pa bliye mwen di w gen chanm, gen chanm ki tou gen, m ka di sal de ben li anndan l, banyo, sa yo rele banyo a. E genyen tou ki pa genyen, w ap pataje a lòt moun. Kwizin nan souvan se deyò li. Li ra pou jwenn jan de konplèks sa yo, jan de estrikti oubyen achitekti oubyen kay sa yo. E li ra pou wè yo gen kwizin nan anndan. Kwizin nan se souvan pataje. E men dèfwa, sa pral depann de kòb ou genyen ki nan men w oubyen tou kisa ki disponib ou ka jwenn e ou gen twalèt la anndan chanm lan. Lè sa li pi chè. Ok. Kounye a la, ou pral di m kòman ou ka anfème yon chanm sa yo, paske sa vle di se yon sèl chanm. Souvan gen de konplèks sa yo ki gen de salon. Salon, se de salon komen. Sa vle di se de sal kote si w ap resevwa yon zanmi, yo mete yon sòt de sal a manje, sofa, sofa, yon chèz, bagay, ou konprann, byen ranje. Ou ka resevwa moun nan espas sa. Men li komen tou, li la pou tout moun. Tout moun ki ap viv nan zòn nan. Pa egzanp, si gen plizyè etaj, chak etaj genyen yon espas sa yo, yo byen aranje e pou moun ki nan etaj la. Si y ap resevwa yon moun, olye y al resevwa moun nan anndan chanm lan, anndan chanm kote y ap dòmi an, yo resevwa moun nan nan espas sa, nan salon an, ke m te ka di salon komen sa. Ok. Pri a, m t ap verifye sou, m te verifye sou nèt la talè a, e li ant 8500 peso ajanten e jiska 15000 peso ajanten. Lè m di 15000 peso ajanten an, w ap di m, oh, 8500 epi ou rive jis nan 15, paske sa pral depann de ki zòn e sa pral depann de ki tip de hostel ou otèl familyal ou pansyon. Paske gen de seri ki vrèman bèl, vrèman bèl, e yo nèf tou, m te ka di se de mezon modèn, donk se nòmal y ap pi chè. E bon, kounye a w ap mande m konbyen sa ka vini an dola? Bon, aktyèlman la, dola an Ajantin, e bon, sa fè lontan Ajantin se youn nan peyi dola gen plizyè pri. E gen sa rele dola ofisyèl la ki gen yon pri, gen sa rele dola blue ki gen yon pri, gen sa rele dola touris ki gen yon pri. Bon, gen lòt ti dola, bagay dola bòlsa, bagay sa yo, alò m pa fin konprann lòt aspè sa yo, men sof ke m toujou tande y ap pale de 3 dola, 3 tip de dola sa. Ok, donk si n ap di, si pa egzanp ou vin nan peyi a, pa egzanp ou vin nan peyi a, e ou bezwen chanje kòb la, donk w ap bezwen pou w jwenn yon chanm, ou ka pral, ou gon zòn yo chanje kòb, e zòn nan rele Florida, bagay trè komen tout moun konnen l. Zòn sa lè w ale, ou ka chanje kòb la an blue. Dola blue a li a 144 peso ajanten, a 150, ant pri sa yo. Dola ofisyèl la, m te wè li 176, padon, dola ofisyèl la 76 a 83, 84 peso, konsa. E, bon, dola City a, m yon ti jan, e, antre 2 chif sa yo. Bon, kounye a la, si w ap vini, yon chanm konsa, li ka vini w 102 dola konsa, 102 dola, se lè 8500. Men tan li plis, donk w ap fè kalkil la pou w wè. Alò, toujou fè kalkil la nan dola ofisyèl la, 83 peso konsa, e pou ka toujou, olye pou gen pi piti kòb, pou ka gen plis kòb. Ok. Lòt lwaye ki genyen se departamento. Departamento se sòt de depatman nan tout peyi gen sa. Men an Ajantin, departamento a pou lwe l se tout yon pwoblèm. Poukisa? Paske gen lwa nan peyi a e ki egzije tankou si w ap lwe yon departamento, yon depatman, e ki sa, ki ka yon monoambiente, lè monoambiente a ki vle di se yon gwo chanm kote ki gen kwizin li tou anndan l, epi ki gen banyo li tou anndan l, se yon gwo chanm li ye, ou ka separe l si w vle. E gen dos ambiente ki se salon epi chanm a kouche epi kwizin e banyo. Ou konprann? Ki se 2, sa vle di dos ambiente a se 2 chanm, ki se chanm a kouche epi salon. Ok, donk pou anfème departamento a, ou bezwen ansanm de papye. Ou bezwen ansanm de papye. E, alò, se pa an sòt papye, non. E se de sinyati, m ka di. Se de sinyati. Ou bezwen sa yo rele yon garantia propietaria, ki se yon moun ki gen kay nan peyi a, k ap vin siyen pou ou, kòm yon sòt de garanti. E, oubyen, ou ka pase pa sa yo rele dueño directo sou entènèt la, ou chache, li pa fasil, se vre, men ou chache. E, lè ou chache sou nèt la, ou ka jwenn dueño directo, men dueño directo a toujou, l ap toujou mande w garan. Garan, se de moun k ap vin siyen pou ou. Souvan, sa yo bezwen nan men garan, yo bezwen dokiman nan garan, epi fòk garan ap travay, fòk se de moun k ap travay. E menm ou menm tou, si w ap anfème yon departamento, souvan yo mande w fò w ap travay Ou gen resibo de sueldo ki se yon resi ke w abitye touche nan travay ou. Donk se sa yo souvan mande. Kounye a la, un departamento en Argentine actualmente ambiente a 20 000 pesos. 20 000 pesos ant 200, 200, 220 dola konsa. 233 dola, alò pou m pi egzak, 233 dola, 234, un petit peu plus. Donk pou yon departamento, aktyèlman. Ok, sa vle di moun ki ta ap vini nan moman yo la, se kòb sa ou bezwen pou yon mono ambiente, e yon departamento mono ambiente, sa vle di yon chanm. Yon chanm ki gen ti kwizin li separe. Alò, m te gen dwa montre nou, men, bon, m pa fè l konsa. Aprè, petèt pi devan, m ka montre nou de espas ki vid, pi devan. Ok. Kounye a la, m pral pale avè nou konsènan poukisa, si yon moun ap viv nan peyi sa yo, li pa ka resevwa moun lakay li. Pandansetan moun nan nan lwaye, l ap peye yon lwaye. Mwen gen plizyè zanmi ki di m ke yo gen zanmi yo k ap viv nan peyi latino yo, kou y ap pale a zanmi yo, se bèl pawòl k ap bay, men kou yo rive nan moman kote yo di zanmi an konsa, Monchè, m gen entansyon vin nan peyi a tou, se lakay ou m ap desann, sa w tande a, zanmi an tou kòmanse pa reponn yo mesaj ankò. Ebyen mezanmi, men poukisa? Tankou mwen di nou, nan stil otèl familyal, pension, ki se pansyon, otèl familyal ki se yon sòt de otèl, m ka di, ou ka fè mwa, 2 mwa, kantite tan ou vle, oubyen hostel, m kwè hostel la li egziste nan Brezil, m pa konnen pou Chili kòman sa ye. E bagay yo yon ti jan konplike mezanmi. E ann di ke dèfwa gen de moun tou ki konn anfèmen de chanm nan men de moun ki deja gon departamento. Pa egzanp, gen de seri, gen de depatman ki gen 3 chanm, 4 chanm, 6 chanm, 2 chanm. E gen moun ki anfèmen yo, moun nan konn chwazi, alò de fanmi, yo konn chwazi anfèmen yon chanm avèk yon lòt moun deyò. E menm nan ka sa, m pral esplike nou kisa ki konn pase. Ebyen souvan, lè ou anfèmen kay la, souvan moun yo di yo pa aksepte vizit. Sitou, lè ou nan yon pansyon an, oubyen otèl familyal ou ostel, yo pa aksepte vizit menm moun k ap viv nan peyi a, e gen yon sèten orè ke w gen tankou nan yon prizon, ou gen yon orè pou w pase si w bezwen vizite moun sa. Anpil, anpil, anpil espas sa yo se konsa yo ye. Sa vle di, ou ka pase vizite moun nan, vin wè zanmi w lan, m kwè de 10 è, souvan de 10 è a 5 è ou 6 è aswè. Apre sa, ou pa ka antre ankò. Donk se konsa. Se tout yon pwoblèm. E imajine w ke jan m di w la, se de espas ke yo anfème avèk chanm lan. Donk si pou resevwa yon moun, fò moun nan, premyèman fò w al pale avèk moun ki anfème w chanm lan. Epi fò moun nan ta dakò ke ou mete yon lòt moun. E souvan moun sa yo, yo pa dakò, yo vle tankou si gen yon lòt moun k ap vini, fò moun sa li peye. Fò moun sa li peye. Souvan se sa yo di w, yo egzije ke si gen yon lòt moun k ap vini, lòt moun k ap vini an, enben, kòb la pral ogmante, fò moun nan, fò ou bay kòb anplis, paske moun nan li menm, li vin ogmante nan kantite moun ki ta dwe gen nan chanm nan. Ok, donk sa yon premye rezon ki fè dèfwa, moun nan li difisil e pou yo moun nan resevwa lakay li. Dezyèm rezon an ankò, e jan m di a, si moun nan se pa nan otèl pansyon li ye, li gen dwa nan yon chanm ke nan ke yo pataje avè l. Men pa bliye se yon chanm yo anfèmen l. Donk pou kò l. Alamit ke l gen yon lòt moun, se toujou menm bagay la. Lòt moun, y ap toujou vle pou bay kòb. E dèfwa moun nan anfèmen w kay la, li di w, anfèmen w chanm nan, li di w, a, e m pa ta renmen w ap plede antre a moun nan kay la non, depi w te gentan di moun nan wi, ou oblije respekte l. Donk, se sa k fè, li toujou pi bon, sitou mwen menm k ap viv ann Ajantin, lè w gen yon departamento. Yon departamento, menm si se yon monoambiente li ye, se yon chanm, nan kontra, ou asire w ke kontra a pa limite w. Kontra a pa di w ki kantite moun pou w met nan chanm lan. Konsa tou, gen de kay ke w anfèmen, dweni yo konn tèlman fòkè, yo konn di w, a, monchè, konbyen nou ye? A, si nou vle mete plis, m pap dakò non. Men gen dweni ki pa kyè, e ou menm tou, lè w ap anfèmen kay la, fò w chache kay kote ke si w gon moun ki gon pwoblèm, yon zanmi ki gon pwoblèm ki pèdi travay, ke w ka fè l fè yon tan lakay ou. Ou konprann? Mwen menm nan sans sa, m asire m de sa, ke nan departamento ke m ap anfèmen, e m pa gen limit nan sans sa. Ok, ke se de departamento, si m gon zanmi ki gon pwoblèm nan peyi a, e ki pa ka, ki pa gen kote pou l rete, pou l pa oblije al dòmi nan lari, m ka fè l fè yon tan kote m nan la avè m pou l ka viv. Mezanmi, men se rezon sa yo ki fè pwoblèm lwaye nan Amerik Latin nan, e yo yon ti jan konplike. Dèfwa lè moun nan aji, fò nou chache konnen, fò nou chache konprann poukisa moun nan, e kou nou di l ap vin lakay, l ap desann lakay li, li pran yon lòt pozisyon. Se pa Ayiti, mezanmi, se Ayiti tout bagay osi fasil. Ayiti a, ou fèmen yon kay, ou te met kantite moun ke w vle, moun vin lakay ou jan yo vle, lè yo vle, se pa Ayiti. Lòt bagay ankò ke, e nan tout peyi etranje, lwaye peye mansyèl, chak mwa. Chak mwa fò w peye. E Ayiti m kwè se pa ane, ou pa 6 mwa, bagay konsa, men e nan peyi etranje se chak mwa. Alò kounye a la, m pral esplike nou kèk ti move eksperyans ke mwen genyen nan afè lwaye an Ajantin. E mwen renmen fè sa paske jan m di a se yon ototerapi videyo m yo ye. Se yon ototerapi kote m ap pale de vi m, m ap pale de mwen, sa m jwenn ki bon nan peyi a, sa m jwenn ki pa bon. Poukisa? Paske pi devan, sa ki rive m nan, ou menm ou ta vin nan peyi a, lefèt ke w konnen sa yo egziste, li ka evite ke ou pase pa menm bagay la ankò. Bon, e move eksperyans m ka di m te sanse genyen, alò yo te bon sou mwen, yo bon sou mwen e nan lwaye an Ajantin. E m gen yon dam, nou te anfèmen kay, lè sa mwen t ap viv avèk manman pitit mwen. Nou t ap viv alepòk, m kwè li te ansent, yon bagay konsa. Epi, non, nou te fèk gen timoun nan. Alepòk, nou te fèk gen timoun nan. Epi, n ap viv nòmal. Epi, gen yon jou, e mèt kay la, mèt kote nou t ap viv la, lè sa se te yon sòt de hostel, pension ou e pansyon ou e hostel ou otèl familyal, jan mwen te esplike nou an. Epi, sa ki vin pase yon lè, li vini li di m konsa, e li di m Johnson, gen yon peyizan parèy ou, yon frè ou, ki ap viv anlè kote w ap viv la, ki pa ka peye m. M ta renmen w al pale avè l pou di l pou l peye m, si l pa ka peye m pou l ale, pou l kite chanm lan. E souvan lè Ajanten an li wè nwa, li pa ka idantifye si se Senegalè, si se Kongolè, si se Ayisyen, e menm si se Kiben. Malgre Latino yo, yo menm, m pa konn poukisa, ou toujou wè nwa Latino a li diferan. M pa konn poukisa. E Dominiken an, depi se Dominiken ou wè, kòmsi ou gentan, otomatikman ou gentan wè se yon Dominiken. M pa konnen yo kòman sa fè fèt, men otomatikman ou wè se yon Dominiken. Men li yon ti jan diferan, pa egzanp, lè se yon Kongolè, se yon Ayisyen, li vrèman difisil pou ta konnen si se Kongolè, si se Ayisyen. Sèl jan ou ka diferansye yo, se Kongolè a oubyen Senegalè a l ap pase sou ou, l ap salye w. Ayisyen an li menm l ap pase, l p ap salye w. Majorite, alò e pa tout non, li p ap salye w. Ok, kounye a lè mwen monte m al kot patnè a, lè m al pale avè l, lè m gade m wè se yon Ayisyen. M di, o, apa se te yon Ayisyen, epi m kontan. Epi, sa w tande a, m vin kreye yon amitye a misye, epi m esplike misye kòman e dam nan di pou l ta peye, e sa k pase. Alò, kounye a, misye di m ke, e misye esplike m ke l te pèdi travay li. Donk, misye esplike m ke l te pèdi travay li, e sa mwen fè, mwen di misye, enben, pa gen danje baz, se menm nou menm nan, m ap bay kòb la pou ou, lè w touche, ou a ban mwen l. Men misye te gentan di m, di dam lan ke nan yon semèn l ap peye m. M di, a pa men bay tèt ou pwoblèm nan sans sa. Kite m bay dam lan kòb la, epi ou menm, e lè w touche w a ban mwen l. Men ou konnen kòman Ayisyen ye, tou wont, misye dakò, pase Ou konnen nou menm Ayisyen nou pa renmen mande, jan m te fè l nan premye videyo m nan, m te di youn nan rezon ki fè m vini Ajantin, se paske m te bezwen endepandan de tèt mwen, olye pou m ap mande chak jou ki ap voye kòb ban mwen pou m peye lekòl, inivèsite. M te jis chwazi, yo, pito m fini nan yon peyi kote m ap travay, e m ap etidye, m ka peye inivèsite m pou kò m, ou konprann. Donk, misye dakò. Depi lè m fin peye pou misye, se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm mwen vin gen a dam nan. E kòmsi dam nan, e malgre l te di si misye pa peye, si misye pa ka peye l, se pou l ale, dam nan genlè te gentan met nan tèt li ke, e otomatikman se ale misye prale. Men lè m vin fè m peye pou misye a, donk dam nan vin gen pwoblèm. Dam nan kòmanse ap chache m. Kòmanse ap chache m. Dam nan, li vin sispèk ke m byen a patnè a. Chak jou l ap pase pou l gade si patnè a kote m lan, si n ap pale, oubyen si patnè a anlè. Kounye a, li konprann li frape pòt pou l di m, e di patnè a, o ou pa gen dwa pou w pa nan chanm ou paske la nou pa resevwa vizit. Poutan se pa vre, lwa a se pa sa l di. An bon lojik, vizit yo pa resevwa, se moun ki soti deyò, se pa moun ki anndan pansyon an, oubyen anndan otèl la, oubyen anndan hostel, jan nou vle di l la. Se pa moun sa a, se moun k ap soti deyò yo pa resevwa. Alò, manzè te ka, alò madanm lan, oubyen responsab la, encargada, li te ka vini vre wi, pou l vini fè yon jan entèvansyon sa yo, se si ta gen bri. Si tankou lè misye vini lòt bò a, n ap fè anpil bri, moun ki bò kote mwen yo, paske se plizyè chanm youn kole a lòt, moun ki nan lòt chanm yo ta santi sa nwi yo, yo rele manzè, wi nan sans sa manzè te ka fè patnè a ale pou twòp bri. Men se pa vini, vin di ke misye pa gen dwa antre, misye pa gen dwa bagay, misye, lefè ke l vin nan chanm mwen, se yon vizit, yon vizitè li ye, bagay sa yo, sa pa gen anyen pou wè. Donk sa se lwa manzè mete li menm, paske bon, ou konnen. E jan de lwaye sa yo, jan m te di l o depa, se de lwaye ki fèt enfòmèl. Poukisa? Se jis ou bay kòb la, ou bay yon kopi dokiman epi ou antre. Men si w ap anfème yon departamento, jan m di w la, fò gen garanti pwopriyetè, fò gen swa yon pwopriyetè ki siyen pou ou, oubyen gen de moun ki vin siyen pou ou kòm garan, epi ou gen yon kontra legal nan men w ki fèt pa yon avoka, avoka siyen, tout moun siyen, oubyen yon notè. Donk sa vle di se de bagay ki konplètman legal lè se yon departamento. Donk, e sa fè nan departamento, tout bagay tou di nan kontra. Men lè se ti otèl sa yo, moun yo fè sa yo vle. Ou konprann? Ah, dam nan tèlman nwi m jiskaske li mande m pou m kite kay la. E, non, alò, e pa li mande m pou m kite kay la. Dam nan tèlman nwi m, gon lè m nève, m di dam nan pa gen dwa. Li pa gen dwa pou l ap fè jan de bagay konsa, m ap peye l menm. Nan kisa m ye la, m pa nan prizon. Epi m di l, bon, fò w konn sa ki mo envite a, paske moun ap viv nan menm otèl la, li pa soti, e pa yon moun ki vin, ki sot deyò ki vini. Bon. E bon, jiskaske mwen al fè foli nan kouri, malgre madanm mwen di m non, alepòk, li di m non, m pa tande l. M al chache sou nèt, departamento. Monchè, m jwenn yon gwoup, yon sòt de departamento dueño directo, sa vle di dirèkteman avèk chèf, moun ki mèt kay la alò. Oh oh. Nèg la pale avè m nan telefòn nòmal. Nèg la di m l ap voye yon moun vin pran sa yo rele yon seña nan men m. Seña se yon kòb ou bay an avans, se kòm pou w ka rezève kay la. Ebyen, lè nèg la vini frè m, malgre mwen mennen nèg la al pou l pale avèk encargada a jis pou misye pa t vòlè mwen, paske m pa vrèman konn bagay yo nan peyi a. Monchè, misye fè figi l byen di. Misye pran kòb la, li ban m yon fo resi, yon resi ki pa menm gen valè legal. Misye vòlè kòb li. Lè apre kounye a m ap rele misye pou m al vizite kay la paske sa k pase se ke m te tèlman prese m pral travay, m pa t ko, m pa t ka al vizite kay la a misye menm jou a. Donk misye pran kòb li l ale. Mèsi paske nou gade videyo a, pa bliye abone avèk kanal la. Envite zanmi al abone, pataje videyo yo. Donk sa m ap fè la a, m pa vrèman kwè gen anpil Ayisyen ki fè l. E enpòtan, fò nou toujou konnen sa k ap pase nan lòt peyi. Paske souvan, sa nou kwè de reyalite dyaspora se pa sa. E sa k fè li enpòtan jan de videyo sa yo pou nou ka konnen kòman bagay la ye, kòman dyaspora li menm leve nan yon peyi, kòman li veki peyi sa a nan eksperyans ke l fè, e kòman yo trete l, tou sa. Donk, se rezon sa ki fè m fè videyo a. E pa bliye jan m di l la, mwen fè l ni an espanyòl, ni an kreyòl. Si w ap aprann espanyòl, ou ka gade sa nou fè an espanyòl yo tou. E moun ki pa pale espanyòl, mwen fè videyo sa yo pou nou. pataje e ankouraje m nan sa m ap fè a. Mèsi, se te Lindo Boy, a plis.